Nou toujou di ke peyi a pa gen travay. Bon, mwen Ayiti se a kote gen plis travay. Gen plis pou nivo Ayiti ye la, nou te sipoze ap travay 7 sur 7. Men konsta se ke ou konn parèt nan yon zòn, yon katye popilè, ou jwenn 10, 15 nèg sou tèt yon mi oubyen nan yon baz, y ap pale de Real Madrid, de Messi. Tandi ke ansanm, yo 15, 16 la te ka met ansanm epi yo kòmanse monte yon bagay. Men petèt tout tou, y ap tann djòb, y ap tann yon pouvwa k pou monte pou ke Leta fè pou yo. Jodi a, fò n kòmanse reflechi yon lòt jan. Se sa k fè gen de nouvèl kominote ke n ap eseye wè, ke n ap eseye gade. Kòm moun, fò toujou ap pwogrese. Maten an, kisa m aprann de jounen an? Sa a fò n di l. Kisa m aprann de semèn nan? Kisa m reyalize pou semèn nan? Mwa a, petèt gen 4 oubyen 5 semèn, kisa m fè pou mwa a? Ane a gen 12 mwa, kisa mwen reyalize pou ane a? M t ap tande Yves Marie Chanel ki nan menm kesyon Raquel Pélissier a. Misye gen yon bagay enpòtan ke l di, misye di, definitivman, reyisit lan pa ka pèsonèl. E pou anpil moun ki t ap gade, yo di ke Raquel Pélissier, li genyen konkou a. Kisa k fè anpil nan nou pa ka fè de kòmantè sou li? Jisteman, paske lemonn t ap gade, sof Ayiti ki pa t ap gade l. Nou te petèt nan kanaval, nou te petèt nan eleksyon, piske gen plis lajan ki envesti nan kanaval North Miami an, pou Sweet Micky avèk T-Vice, anpil moun t al gouye, an lye e plas a yon nivo ou yon lòt, nou te sipòte sa k ap fèt lan la. M sur ke Miami, anpil moun te pran lari, ap danse, ap ponpe, ap voye anlè. Wi. Men mèsi anpil wi Jean Marais. Jean Marais di, lemond t ap gade l, sof Ayiti. Paske sa yo pa vle di anyen pou nou. Sa k vle di anyen pou nou se fatra a, se dlo sal lan, se Guy Philippe y arete. Gen de detay, jisteman. E anpil fwa, se pa de sa w pale nan emisyon, moun p ap tande w. Moun yo plis renmen zen. Jodi a, si w t ap fè yon emisyon sou anviwònman, w ap ankouraje moun yo pou yo kapab kenbe anviwònman pwòp. Si w t ap fè yon emisyon sou edikasyon, gen anpil moun ki t ap vire, sa pa enpòtan pou yo. Gen de moun m sur ke ki kite emisyon la jodi a paske mwen kòmanse avèk kesyon ameublement d'esprit. Paske gen moun ki pa kwè nan sa. Signal FM. Pandan m site non mesye Jean Marais Joseph la, jodi a nou gen yon bann jèn anbasadè, yon bann timoun k ap kite peyi an chak ane. Y al patisipe nan yon konkou ki genyen Etazini Damerik nan FBLA. Dènyèman Ayiti dizyèm. Anfèt, Ayiti te pami 10 timoun ki t ap fè diskou. Kapasite pou kanpe, pou delivre yon diskou. Ayiti te pami 10. E pa bliye, se sou tout meyè elèv ki genyen Ozetazini Damerik. Men sa yo pa vle di anyen pou nou. Menm si ke Andris Riché fè yon vye deklarasyon tèt chat, epi tout moun bezwen ap kouri pou konn sa l ye. M di valè reyèl yo, nou pa konekte avèk li. Leta ap envesti nan yon bann lajan pou moun fè gouyad, men nan yon rechèch yon gwoup de jèn ap fè, non, ou p ap jwenn Leta prezan ladan l. E sa rive anpil fwa tou ke nou menm nan medya yo, nou pa ba yo mikwo. A pa mwen menm, pa egzanp, m pa t janm fè okenn pwomosyon pou Raquel Pélissier, kounye a m di pli jamè. Jodi a, sa k pou fè de nou sa n ye a, fò n al chache yo jodi a. Ok? Ou wè m p ap menm pale de fyète paske m pa patisipe ladan l e m wont lefè ke m pa patisipe ladan l. Men m si ke m ap eseye reprann mwen kanmenm paske gen anpil lòt bagay ki rete pou fèt. E notamman, se yon fyète pou mwen pou ke mwen konnen m se yon manm nan kokennchenn pwogram sa a yo rele FBLA a. Ke chak ane de elèv ayisyen al kanpe sou de podyòm ameriken pou ap fè de diskou e plizyè dizèn de milye elèv ap tande yon ti ayisyen. Ou wè, ou konn poukisa m met ti a? Paske peyi a, li pa valorize sa. Ou yon jèn elèv, ou yon adolesant ki kanpe, k ap fè yon diskou, epi pou w wè moun ap fè standing ovation, se pa yon bagay ki piti. Blan an konnen sa. Signal FM. Lè moun konnen, se sa yo jodi a n bezwen. Se imaj sa yo pou n voye ale kounye a. Bon, pou nou menm sa yo pa twò enpòtan. Sa k fè, bon, antouka. Antouka, m sèlman pran nòt de sa. Men mwen menm sa m ap mande, m mande chak jèn fi k ap koute emisyon jodi a. E si gen anpil nan nou k p ap koute, sa k ap koute yo, pale avèk lòt yo. Di yo ne serait-ce que pou 30 minit nan telefòn ki nan men w lan, fè tèt ou kado 30 minit pou aprann. Paske l pa sèlman WhatsApp e Facebook. Signal FM. Ou ka aprann nan sa. Se pa al chache sit kote k vann rad a goch, rad a dwat, e mwen m gon pyas. Èske w konprann sa m di w la? Se pa kòmsi antre nan gwoup a goch, gwoup a dwat, chache moun, non. Telefòn nan ou ka aprann, se lavi ki nan men w la. Teknoloji an pèmèt sa. Mèsi paske nou te koute. Kounye a, m si ke anpil nan nou konprann. Nou pral pale kounye a de yon koze ki ekstrèmman enpòtan. Ou konn sa k fè m woule son sa a? Premyèman, fò n elve nivo edikasyon pèp la. Fò pèp la gen yon minimòm de byennèt. Yè gen anpil moun ki di ke yo pa tande m nan radyo a nan kouvèti eleksyon an. Sa k fèt yè a, menm jan a lòt yo, pou mwen l pa eleksyon. Mwen m wont. Dayè m te nan sid, m kite sid a 10 è di maten pou m antre nan lwès. Sa k sot, sa k fèt yè a, yon desepsyon l ye. Nou poko pare pou eleksyon isit. Nou poko pare pou eleksyon. Lè pa egzanp moun nan grangou, w ap lonje 50 goud ba li pou l ba w yon vòt, nou poko nan nivo eleksyon. E se yè mwen konstate ke nou gen de serye pwoblèm. Moun k ap espere peyi chanje a, nou gen de pwoblèm serye. Poukisa yon moun pa ka vin di m mwen menm, Guerrier Henry, vote entèl? Poukisa yon moun pa ka vin di m oubyen vin di m men 50 goud, men 100 goud, bon, m al pi lwen, paske chif pa m yo, se milyon yo ye. Poukisa yon moun pa ka vin di m monchè men yon milyon goud, vote entèl, oubyen fè pwomosyon pou entèl? Paske premyèman, gon nivo dedikasyon ki la, e gon nivo de byennèt ki egziste. E m panse Leslie François Manigat te klè nan kesyon sa. M ap reprann pou nou ankò. Nan eleksyon 25 oktòb 2015, m kwaze yon dam ki di m, achte yon pate ban mwen, m ap vote kandida w la. E m achte pate a vre pou dam nan. Dam nan tou fòt fè vòt deklare, sachè pate l nan men l, li parèt nan biwo a, l rele anmwey bay kandida l. E jodi a, konsta a ki sa l ye, pou yon nonm al nan eleksyon, fò gen anpil lajan. E koze lajan rive menm nan nivo kazèk. Menm nan eleksyon lokal yo jodi a la, fò nèg la gen kòb. D'où posiblite pou n soti kote n ye a pa fasil. Li pa fasil. Lè moun nan nan mizè, e sa k fè mwen menm, kesyon mizè ann Ayiti an, finalman m vin konprann se yon chwa ke n fè pou n viv nan mizè. Menm jan se yon chwa ke peyi a fè pou peyi a viv nan malpwòprete. Se yon chwa ke n fè. Nou klè sou sa. Oke? Lè n ap gade pa egzanp Lasalin, Kwabosal, se yon chwa. Oke? Pa gen okenn peyi kot moun respekte tèt li pou ke li gon Kwabosal konsa. Oke? Non Kwadèbosal la, l rete konsa. E li nan tèt nou, li nan lespri nou. Dènyèman, Youri Chevry fè yon ti efò netwaye Lasalin nan. Al pase kounye a pou wè. Kòmsi nou fè yon chwa menm pou n salòp. Se yon chwa Ayisyen an fè, enben kite l konsa. Dayè anpil fwa lè w ap gad Ayisyen an, yon ti jan, lè l melanje a fatra a, ou vin pa ka detèmine moun nan e fatra a. Kòmsi lè w pran moun, ou pran 20 moun ou lage yo sou yon pil fatra, kòmsi fò ta, e je yo pou w wè pou w gen final, paske yo mache sal nan lari an, yo sire tankou penti dan, melanje a fatra, kòmsi li vin antre salte a. Vin antre nan kilti ayisyen an jodi a definitivman. E sa m ap di pou chak moun ki kwè ke yo menm ki mele yo, yo gon bèl machin. M konn wè de machin ofisyèl, dènye Prado ou wè k soti la. Konbyen Prado sa vann, dènye Prado a? 125 000 dola US. M konn wè y ap pase dezyèm, katriyèm, twazyèm avni. Kochon ap travèse, yo oblije kanpe bay kochon travèse. Yo nan labou a wi. Èske w konprann? Pa gen okenn reyisit pèsonèl vre. Ok? Afè kòmsi reyisit pèsonèl, man, e pa vre. Ok? W achte yon bèl machin 125 000.